Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt? Jodi a, yon lòt videyo sou Bitcoin. E jan nou konnen, m toujou pale nou de, m te prefè de premye videyo an tèm de edikasyon de Bitcoin. Bitcoin, esansyèlman, se jis siy sa, se siy Bitcoin nan. Men sa ke m vle pale plis jodi a, se eksplike nou kòman Bitcoin nan fonksyone. Sa k fè m vrèman pasyone de Bitcoin, se paske m wè ke se youn nan pi gwo solisyon pou anpil pwoblèm an Ayiti. Ok? M bon nouvèl, m konnen an Ayiti gen anpil sitiyasyon vrèman difisil an tèm de enèji. Enèji, moun pa ka vrèman jwenn gaz, jwenn fè biznis akoz de sitiyasyon de enèji, gaz, pa vrèman gen gaz an Ayiti. E pou ta jwenn gaz la, li vrèman chè e li vrèman difisil pou jwenn pou moun fè biznis. Donk, si pa gen gaz, pa gen enèji, sitiyasyon ekonomik la vrèman difisil. Anpil moun ap gen, bagay yo vrèman difisil pou moun fonksyone. E si ke ou pa ka fè biznis, sa vle di ekonomi tonbe, sa vle di tout moun pral, moun pral vrèman, sitiyasyon pral vrèman difisil. E ke si de moun, ok, si w rive nan sitiyasyon, moun sa, ok, li pa ka fonksyone avèk moun sa, ok, donk, si yo pa ka, si yo rive nan sitiyasyon kote ke yo pa ka transfere enèji yo ansanm, akoz ki pa gen, pa gon sistèm ki ka fasilite tranzaksyon an, sa vin koz ke ekonomi an kraze. Ok, pa gen ekonomi ankò. Donk, pou fikse sistèm nan, fò ke gon sistèm de trust, yon sistèm de konfyans ki etabli antre de moun yo, pou ke sistèm nan vin mache. Donk, se pwoblèm sa nou gen Ayiti. Donk, anpil moun nan pa vrèman konprann pwoblèm nan. E se pou fikse pwoblèm nan, pou ranje pwoblèm nan, se ke fò etabli konfyans antre de moun yo. Donk, sa kapab yon biznis, de biznis avè biznis. Sa kapab de peyi avè yon peyi, Ayiti avè lòt peyi. Ok? Donk, fò gen sistèm de konfyans. Donk, si ke Ayiti bezwen gaz, oswa Ayiti bezwen achte manje, oswa Ayiti bezwen achte bagay konstriksyon. Ok? Fò ke peyi sa ka fè kòb ayisyen an konfyans. Wè sa m di w la? Ka fè goud la konfyans. Epi ke yo ka transfere goud la, ok, avèk kòb pa yo, pou yo ke yo ka fonksyone. Wè sa m di w la? Men si ke youn pa fè lòt konfyans, yo pa konnen ki lè, èske goud la vo sa ke yo di l vo a, donk ou pa vrèman ka fè biznis. Sitiyasyon ekonomik ou kraze. Donk, se youn nan pi gwo pwoblèm. E se sa k fè m vle pale nou de Bitcoin. Kòman ke sa ka rezoud pwoblèm nan, ka fikse pwoblèm nan, paske Bitcoin se yon sistèm monetè entènasyonal. E ke nenpòt moun, pandan mwen ke m ap pale avè w la, ou gon telefòn entèlijan, ou ka fè biznis antre vwazen w a vwazin ou. Ou ka fè biznis avè yo, antre nou, ou menm, nou tou lè de. Ok? E an menm tan, ou ka etabli biznis, sitiyasyon biznis ou, ou ka aksepte Bitcoin. Ok? Nan biznis ou, ou ka aksepte Bitcoin, ou ka peye avèk Bitcoin. Donk, lè ke ou vin ka fasilite sistèm sa, ou gen sistèm de konfyans antre de pèsòn, antre de moun, kounye a la, ou kapab gen yon sistèm de konfyans e ke biznis ka vin fasilite. Kounye a ou ka fè biznis de moun sa a moun sa. Ok? Men avan, sinon, ou p ap janm ka gen biznis. Ayiti nou pa fè gaz, nou pa gen sistèm, nou pa gen petwòl an Ayiti. Anba tè, nou pa gen petwòl anba sòl la. Nou gen anpil lò, se vre, nou gen lò, men nou pa vrèman gen petwòl pou nou ka transfere enèji a. Nou ka di, ok, nou pran lò anba tè a, epi nou transfere lò a sou Bitcoin. Nou achte Bitcoin avè lò a, epi nou itilize Bitcoin nan pou transfere a moun a yon lòt peyi, epi lòt peyi a ban nou gaz ke nou bezwen pou machin, pou ekonomi a fonksyone. Lè ou jwenn gaz, ou itilize lò a, ou achte Bitcoin, epi Bitcoin nan se yon sistèm entènasyonal, ou achte gaz. Ok? Lè w vin gen, jwenn gaz, ou ka mete nan machin ou, fè ekonomi an mache, tout bagay fonksyone. Sinon, ou p ap janm jwenn, ekonomi p ap janm ka retounen sou jan l te ye. Anpil moun ap soufri. Anpil moun ap kontinye soufri si ke nou pa jwenn yon solisyon pou sa. E sa ki pi enpòtan se ke sa, li p ap janm rezoud jis pa yon gouvènman. Ok, pa yon pyès gouvènman ki pral vin ba w Bitcoin si ke w pa mande l. Se moun, chak moun ki pou mete tèt yo ansanm, ki pou di, ok, nou bezwen solisyon. E se sa k fè m ap fè videyo edikasyon, edike tèt ou. Se responsablite w antanke moun ki jwenn jan de enfòmasyon sa yo pou ka pataje avèk frè w, sè w, zanmi w, fanmi w, e tout moun. E vwazen w, vwazin ou. Paske si ke ou ka etabli komès avèk Bitcoin, avèk Satoshi. Ok? Pandan m ap pale avè w la, ou ka download, kòman m ta di sa? Ou ka enstale yon app ki rele Blue Wallet. Ok? Blue Wallet. Li ekri konsa. Ok? Blue, BLUE WALLET. Ok? Blue Wallet. Sou app sa, ok? Ou gen app sa sou telefòn ou. Ok? Ou ka transfere de Bitcoin soti nan telefòn ou, ou ka transfere ale sou lòt app moun nan. Ok? An tèm de Bitcoin. E ke ou ka fè peyman. Moun nan jis bezwen montre w adrès li sou telefòn li. Ok? E ou gen kòb pa w la an tèm de Bitcoin sou telefòn ou, ou transfere sou moun nan, ou peye moun nan, oswa moun nan peye ou sou li. Sa kapab nenpòt sèvis. Ou kapab jis sou yon taksi, yon taximan, yon taximan ou ye, ou ka jis resevwa Satoshi sou telefòn ou. Ok? Ou jis, ou transpòte dlo pou moun, ou ka resevwa Satoshi sou telefòn ou. Ou gen yon ti biznis lakay ou, w ap vann pen, w ap vann diri, ou ka resevwa Satoshi. Moun nan ka peye ou sou Satoshi. Oswa Bitcoin. Tou depan de jan ou vle rele l. Donk sa vle di, sèl bagay ke m vle nou ka aprann de sa, sa ke m ap di a, se ke sa se youn nan pi bon fason ke nou ka etabli ant nou menm, pèp la, kapab retabli a vi. Se yon sistèm ki fonksyone an Ayiti. Si ke kòb la pa fonksyone, tout bagay kraze, anyen p ap fonksyone. Si nou pa fikse kòb nou, ok, goud la p ap janm fikse. Ok, goud la, nenpòt moun, nenpòt prezidan, nenpòt moun ki nan gouvènman an, yo kapab, yo pran, yo jis fè monte enflasyon, jis enprime goud, enprime kòb, enprime kòb. Nou panse ke n ap fonksyone, nou panse kòb nou an gen valè. An reyalite, sou mache entènasyonal, li pa gen okenn valè. Pèsonn nan mond lan pa ka enprime Bitcoin. Pèsonn pa ka vin parèt epi di, ok, l ap chanje Bitcoin. Pèsonn. Donk, se sa k fè li vrèman enpòtan pou nou te pale de sa. M espere ke ou vrèman te renmen videyo sa, ou ka pataje l avèk lòt moun. E gen plis videyo ke m ap kreye pou nou kapab edike nou plis de kòman ke ou kapab etabli yon sistèm de konfyans pou kapab fè tranzaksyon ant ou menm avèk lòt moun. Ok, donk, epi kòman ou ka enstale app la, ki vrèman, vrèman fasil. Ou jis ale sou sistèm kote ke ou anrejistre app sou telefòn ou. Ou jis anrejistre aplikasyon ki di Blue Wallet. Epi ou jis enstale l. Epi ou jis, ou kapab gen, ou kapab gen, ou kapab achte Bitcoin sou telefòn ou, tou depan de si ou gen kont bank ou di mwen ou kapab jis wè kiyès ki ap vann Bitcoin nan zòn ou kote ou ye, ou ka jis aksepte Bitcoin kòmanse fè tranzaksyon. Donk, m espere ke nou renmen videyo a, m ap wè nou ankò.